Depi ki lè fanmi Mechanste pa genyen okenn nouvèl de li? Ann di jedi, jedi 4 jiyè. Nan maten. Paske se youn nan dènye moun ke li ekri. Ki dènyè konvèsasyon li te genyen? Dènyè konvèsasyon ke li genyen jedi a? Jedi, dènye konvèsasyon ou te genyen avèk li, kote li te di w li ye, etsetera, sa k t ap fèt. Non, se te konvèsasyon frè a frè, yo bro sa gen la, sa gen la. Ok, ok. Ok. Ok, enfòmasyon ke ou menm ou te dispoze, lè l t ap ekri w la, li te an Ayiti oubyen li te yon lòt kote? Li te Bahamas. Li te Bahamas. Ok, pou m fè ti pwen, pou m fè ti pwen, li al, li gen pwogram Bahamas 18 me. Ok. Donk, okontrè, mwen te akonpanye l. Nou kite Ayiti le 14 me. Nou antre Bahamas, egzakteman Abaco. Ok. Se la pwogram nan t ap fèt. Pwogram 18 me, pwogram draft. Apre pwogram nan, mwen menm m rantre Ayiti. M rantre Ayiti le 22. Men Mechanste li menm, vi ke kòmsi sitiyasyon peyi a, li gen albòm li an kou ke l ap prepare pou 2025. Li di, a, tan pou l antre Sendomeng, ba l fè yon ti tan Bahamas, paske se pratikman menm bagay yo. Li p ap tande bri bal, kòmsi l ap yon ti jan pi alèz, lespri l ap pi dispoze pou l ekri, etsetera. M di, oke, pa gen pwoblèm. Mwen, m antre Ayiti 22. Epi mwen kite l. Men chak jou n ap pale jiska jedi dènye, nou pa janm gen nouvèl li, anyen, anyen, anyen. Moun petèt nou te an kontak ak li o nivo de Bahamas ki te fasilite nou al jwe lòt bò oubyen atis la al jwe lòt bò a, èske nou pa kontakte l, si wi kisa l di nou? Ki dènye fwa li menm li te genyen kontak avèk atis la? Nou eseye kontakte, nou fè tout kontak nèt ki egziste. Li fè n, li te fè n konnen ke, paske li menm li pa gen tan li menm, li pa gen tan Mechanste nan Airbnb li pou kò l. Se konsa konsa l ka wè Mechanste, men li pa vrèman konnen egzakteman. Gon seri de enfòmasyon, se bon, bon, ban m di rimè, se sou rezo m ap li yo mwen menm. Ke nou menm ki fanmi Mechanste, nou ta sipoze okouran, se sou rezo n ap gade yo. Enfòmasyon tankou kisa? Pa egzanp, yo di ke se ta bato l pran pou al Etazini, e genyen tou ki di se nan yon fèt li t ale sou bato. Donk sa vle di nan dènyè konvèsasyon nou gen avè l lan, nou pa konnen èske li te sòti, kisa, anfèt dènyè konvèsasyon nou, kisa n pale avè l, kisa l te di nou l ap fè? Ok. Ok. Zòn Bahamas la se yon zòn ki plen, ki plen il ladan l. Tout kote ou prale, egzakteman se bato. Paske mwen menm te dèyè a, nenpòt kote n ap deplase, nou pral manje oubyen m pa konnen yon kote, se bato. Dènye konvèsasyon Mechanste ekri m, li voye yon foto pou mwen, li voye yon ti videyo pou mwen, li montre m li sou yon ti bato. Men se jan l ap, li la kòmsi se konvèsasyon frè a frè jan m di la. Men ki pa di ki, a kisa, a ki kote, ki kote l ta prale ou pa. Ok, sa se dènye konvèsasyon yo bro, bro, m sou bato, m la m ap file la. Men se jan li, jan l te ye a, se sèl li menm li montre m. Ok, sèl li menm li montre m, sa vle di pa okenn anyen ankò, se an aprè m ap konn yon seri de bagay sou entènèt. Ok, ban m mande w sa tou. E se vre m wè w evoke kesyon Airbnb a. M pa konnen si se pou Mechanste oswa. Èske Mechanste t ap viv pou kò l oubyen li te genyen de moun avèk li? Petèt nou ta ka mande kisa yo konnen sou silans Mechanste a, si m ka rele l konsa. M pa ka di disparisyon. Sou silans lan. Non, malerezman se pou kò l li te ye. Pa de pwojè l genyen pou l ta de Bahamas etan, ou konprann, e kite Bahamas pou travèse yon lòt kote, ki te gen dwa nenpòt lòt kote. Poukwa pa Lèzetazini Damerik? A oken moman l pa t janm evoke posiblite sa avèk nou? Si sa te nan may li, li pa t di m sa. E m konnen ke m se youn nan moun ke l t ap fè pa de sa. Ok? Ok, donk, m pral poze yon kesyon ki dwa parèt un petit peu bête, men atis Mechans-T ap travay lontan, m ta pral di w, pandan l lòt bò a, donk se pa pwomotè a oubyen e pa yon ekip ki te responsab li, se li menm avèk fon pèsonèl li ki t ap jere tèt li, peye kay li, fè yon ekip bagay? Non, detay sa yo m pa twò twò konnen yo. Ok, ok. Donk vous autres au niveau de la famille, donk kisa nou ap mande, se vre m wè nou te fè yon soti, yon kominike, notamman ekip management la, donk kisa mesaj la ye pou maten an, puiske de 4 jiyè w ap pale a la a jodi a, donk nou pa vrèman gen okenn nouvèl de Wens Jonathan Désir, nou pa konn kote l ye, sa l ap fè, donk. Kisa mesaj la ye pou maten an? Mesaj la se kisa? Se tout moun ki ka ede nou jwenn koup Mechans-T pou kounya, tout enfòmasyon ki ka itil pou n kapab konn ki kote li ye, pou n konnen kisa pou n fè omwen. Paske jodi an fè 12 jou depi ke n pa tande Mechans-T nan telefòn, anyen, anyen, ke n pa okenn anyen menm sou li kòm enfòmasyon. Tout sa nou jwenn yo se sou entènèt e se yon seri denfòmasyon ki pa verifye. Lè kòmsi nou sou yon pis, yo di nou men kote Mechans-T ye, Mechans-T nan tèl prizon. Eseye fè tout kontak ki egziste, menm voye moun nan prizon an, jamè yo pa gen moun konsa. Yo di n ke Mechans-T nan prizon Ozetazini. Nou fè tout tchèk, tout kontak ki egziste, yo pa gen moun konsa. Donk sou tout pis nou ye e kòmsi n ap vire an won. Donk nou bezwen èd, nou bezwen kòmsi tout moun ki ka ede nou jwenn kot Mechans-T la pou kounya. Donk se sa, se sa m bezwen, se enfòmasyon avèk èd. E kòman eta fanmi an, eta moral fanmi an, sante, etc. Piske manman l ap viv, papa l ap viv? Manman m enkonsolab, manman m enkonsolab. Ok, manman m enkonsolab. Ou imajine w ke se sou rezo l ap konn yon seri de bagay. Papa m enkonsolab, matant mwen, kòmsi fanmi an enkonsolab an swa. Donk èske nou genyen. E mwen m pa ka montre feblès mwen konsa tou, men se pa ke sa pa rive sou mwen. Men ou oblije gen moun ki kanpe pou jere yon seri de detay. Ben, nou gen yon pwen de kontak, si petèt yon moun ta gen yon eleman enfòmasyon li vle pataje avèk nou, li kapab jwenn ak nou. Wi, staff Mechans-T an dènyèman te fè yon pòs pou tout moun ki gen enfòmasyon, nenpòt sa li a ki ka itil nou jwenn Mechans-T, donk li te poste sou paj Mechans-T a. Donk nou ka ekri sou kont staff Mechans-T a, Mechans-T staff office staff, bon wi li sou paj Instagram li a. Men si n ap bezwen nimewo telefòn, nou ka di 31 00 96 06. Ok, anvan w ale Steven Désir, n ap raple ou se gran frè Wens Jonathan Désir ki li menm se rapè ayisyen anpil moun konnen sou non Mechans-T. Èske Airbnb kote Mechans-T te ye a, nou gen adrès li? Kòm ou menm ou di ou te avèk li nan yon premye tan, èske petèt si w al Bahamas la gen posibilite pou w ale, pou w al gade nan kay kote l te ye a, èske l te kite de bagay, si l la, etsetera? Wi gen posibilite wi, wi map wi m konn kote a wi. Anben. Donk se deja kanmenm yon pis. E mentnan pou pwomotè a, pou pwomotè a kisa l di nou jiskisi? Paske moun ki te fè pwogram nan, ki te fè Mechans-T antre a. Nou fin, pwogram nan fini depi 18 me. Donk nan kontra a, depi Mechans-T fin jwe, sa vle di li pa sou kont pwomotè a ankò. Ah ok. Mechans-T gen madanm, nan sans ke li gen yon moun li ap viv avè l, pwobableman gen bagay li gen dwa pa di nou, men li ka di madanm ni. Ou konprann? Èske li gon dam l ap viv avè l, oubyen li gen bon rapò avè l, ke petèt nou ta ka mande l kisa Mechans-T te pataje avè l, etsetera. Yo. Nou gon bagay konsa? Wi, li gen mennaj li, li gen mennaj. Donk, depi menm jedi an tou, depi menm jedi an nou sanse konekte, paske li menm li menm tou, li pa konn kot Mechans-T ye, paske li pa konn fè tout tan sa. Se kòmsi sa l pa tande l. Sa poko janm fèt. Dakò. Ban m retounen sou yon entèvansyon ou fè toutalè. Ou te pale n de Bahamas gen anpil ti il. Ilo. Wè, wè, vwala. Donk, ou di n ke, èske misye te sòti, sa vle di li te sou yon bato? Paske, se kòmsi m tande w refere yon bagay konsa. Ya, Steven, tande nou? Wi. Èske misye te deplase? Guerrier mande w èske nan konvèsasyon w te gen avèk li yo, li te moutre w ke l te deplase, li te pran ti bato, li ta pral yon lòt kote, li ta pral, èske te gen yon bagay konsa? Wi, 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 li te, wi. Dènye fwa m pale ansanm avè l lan se sa. Donk la. Men sa k fè sa pa t, sa pa t, sa pa t, sa pa t, jan m di w lan, lè n te Bahamas, nenpòt kote n prale se pratikman bato, on 30 minit, 15 minit, 20 minit sou bato. Ok. Ok, donk sa vle di nan jou sa a, se dènye jou ou pale avè l? Dènye jou m pale avè l, jedi maten 10 è. Ok, lè sa li di w li sou bato, li sou yon ti bato? Wi. Ok. Nou pral fini Steven, men banm di w non, ou menm ou gen dwa gen entansyon ale, fanmi an gen dwa gen entansyon ale Bahamas pou al gade kisa bagay la ye, men èske vu, bon pa vu, pa rapò a kontak nou gen lòt bò a, nou pa eseye fè de demach oprè de otorite bahameyèn yo, notamman gad kòt lòt bò a pou gade èske pa gen de ensidan ki te pwodui, si wi, kisa viktim yo ye, si yo resanse de moun, oubyen èske yo te kapab ede n nan rechèch la. Nou fè yon demach konsa? Wi, nou fè l, men se pa de manyè ofisyèl. Ok, se moun nou gen lòt bò a ke nou bay chache pou nou, ki ap eseye jwenn enfòmasyon pou nou. Yo fè n, jiska prezan yo fè n konnen ke pa tande okenn bato ki koule, yo pa tande okenn bato ki yo arete. Sa vle di, men menm lè gen moun k ap di sa tou, gen moun k ap di le kontrè, gen moun k ap di ke a gen bato koule, gen bato yo arete, ou Mechanste te nan bato yo arete, Mechanste te nan bato ki koule. Mechanste nan prizon Bahamas, Mechanste nan prizon Ozetazini. Sa vle di, enfòmasyon varye, sa vle di ou pa konn kisa pou kwè.